Hello, mes chers frères et sœurs, amis auditeurs et auditrices. Je suis l'évangéliste Sadrach Sius. Mwen swete tout moun trè byen jodi a. Gen yon kriz, wi, genyen yon kriz, wi, an Florid. Yon kriz ki bezwen yon delivrans trè, trè, trè ijan nan kominote ayisyen an. Se yon kriz espirityèl. Madanm yon pastè an Florid di mari l ki pastè yon legliz l ap dòmi avèk plizyè fidèl nan legliz la. Èske w wè ki kriz m ap pale w la? Madanm nan di menm ti nyès li, pastè a kouche avèk li. Èske w wè ki kriz m ap pale w la? Madanm nan di pastè a te vle menm kouche avèk sè l ki bèlsè pastè a. Alò, sa se yon kriz, se yon bagay ki fè wont e ki fè nou trè tris. Labib di yon bagay, wi, nan Oze, chapit 4, vèsè 6. Li di, Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Ebyen, se apremidi a, mwen pa vin pou ni kondane, ni pou defann qui que ce soit, men se sèlman yon ti enfòmasyon mwen vle ba nou pou m kapab ede nou pwoteje tèt nou antanke Ayisyen. Men sa k rive. Madanm pastè a avèk sè l aranje avèk sè li pou yo kenbe pastè a, paske pastè a bezwen al dòmi, al kouche avèk bèlsè l ki sè madanm li. Alò, yo pran yon chans, madanm pastè a, sè madanm pastè a di, oke, ou ka vin kouche avèk mwen. Epi pastè a di, m ap ba ou 100 dola pou mwen vini lakay ou. Epi lè pastè a pran wout li rive lakay dam nan, li rantre kay dam nan, li kouche toutouni jan Bondye te voye l sou latè a. Ebyen, madanm pastè a kounyela a, li te deja la wi, avèk yon lòt jenòm, yo t ap tann pastè a rantre anndan kay la. Ebyen, lè pastè a rantre, li retire pantalon l, ou konnen m p ap bay twòp deskripsyon, men li kouche sou kabann dam nan, sou do. Ann Ayiti, lè m te timoun, nou te renmen ap manje kenèp pou nou wè si kenèp yo dous oudimwen si yo si. Lè m wè pastè sa a kouche sou do, je li ouvè, m ap mande m kisa l ap panse kounyela. Èske l ap mande Bondye padon pou l pa fè ak sa a? Ebyen, pandan misye kouche sou do, madanm li parèt sou li avèk yon mesye. Ebyen, kounye a, pop! Misye leve pou l kouri. A, madanm nan di misye, ou te vin manje kenèp! Ebyen, ou p ap manje kenèp jodi a. Ou, se lontan w ap manje kenèp. Ebyen, misye pran, leve pou l kouri, e jenòm nan ki te la, ki te akonpaye madanm pastè a, jenòm nan gen yon kòd nan men li, mare pye pastè a sou kabann nan, e li pa t kab sòti. E otomatikman, misye wè l pa ka sòti. M ap gade misye, e li leve men l anlè. Si w te kab menm imajine lè Moyiz t ap priye, lè David t ap priye, lè l di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Ebyen, sanble se sa misye t ap fè. Li t ap priye, m pa konnen ki Jezi li t ap priye, men li leve men l, l ap priye. E li di moun yo, gen yon ti pitye pou mwen non, kite m ale. Madanm nan di, non, ou p ap sòti. E jenòm nan di, non, ou p ap sòti. Yo mare misye, misye pa t ka sòti. Bon, men sa m wè nan sa. Pastè a, sa l ye a, li genyen 100 pousan tò. Li pa t dwe nan bagay sa a. Men, lòt bagay ke m wè nan sa, e se sa k fè ke mwen fè ti videyo sa a, Ozetazini genyen lwa, ou pa kapab kenbe yon moun yon kote, nenpòt plas, san volonte l. Yo rele sa kidnapping, e se yon krim sa ye. ni ou pa dwe ap pibliye sou social media videyo on nèg toutouni konsa, san ke li pa ba w dwa pou fè sa. Sa a se yon krim li ye, alò, fò m fè nou konnen sa. Ebyen, si Leta, li pa menm bezwen al fè rapò pou nou, non. Si DA jwenn bagay sa a, jwenn videyo sa a, DA pral mete w nan prizon, e misye li menm li kapab fè w peye l kòb pou domaje l, tout sa, gon bann lwa, gon bann erè ki komèt la. Donk, se rezon sa a mwen fè videyo sa a, paske m pa ta vle pou yon lòt moun ap fè menm bagay sa tou, paske sa kapab ba ou anpil, anpil pwoblèm. Konsa k pase lè yon moun fè w mal, lè yon moun trayi w, pa kite trayizon sa a fè w al detwi lavi w. Paske nan peyi sa a, e m pa menm di nan peyi sa a, tout kote w pase genyen trayizon. Se jan ou aji avèk trayizon sa a. Menm Jozèf nan Labib, si w li Jenèz chapit 50, vèsè 20, mwen kwè, frè Jozèf yo, yo te trayi misye. Joseph a été trahi et vendu par ses propres frères. Èske w raple w istwa sa a? Se yon trayizon, mais cette trahison est devenue une étape sur le chemin qui l'a conduit vers sa destinée. Ebyen, menm bagay sa tou kapab rive w wi, sè mwen. M ap pale dirèkteman kounye a madanm pastè a. Gen yon seri bagay ki rive w, Bondye pèmèt yo rive w pou w kapab aprann yon bagay. Bondye kapab itilize yon trayizon pou kapab transfòme vi espirityèl ou. Pa kite bagay sa kraze w. Jezi te konnen trayizon. Wi, ou konn sa byen. Jésus lui-même a connu la trahison, par exemple, la trahison de Judas. Tande non, yon bon ti egzanp. Si yon moun trayi w, pa kite trayizon sa a detwi fiti w, detwi avni w. Paske sa fè la, ladann Bondye kapab sèvi avèk yon trayizon pou l ouvri yon pòt pou ou. Wi, ou ka panse pòt sa a fèmen, men pòt Bondye ouvè pou ou a, pa gen okenn trayizon ki kapab janm fèmen l. Si quelqu'un vous a trahi, mes chers frères et sœurs, ne laissez pas sa trahison détruire votre avenir. Èske w tande sa m di w la? Dieu peut prendre même ce qui vous a fait pleurer et s'en servir pour vous conduire vers quelque chose de meilleur. Men, fò w aprann padone, wi. Padone epi aprann de sitiyasyon w ye a. E pa bliye toujou ap ba Bondye glwa, kèlkeswa nan sa w ye a, di Bondye mèsi e ba w kouraj pou w kab kanpe, pou w kab kontinye ap ba glwa. Ebyen, gade non. On lòt ti konsèy. Mwen swete tout moun ki te patisipe nan videyo sa a, kote y ap montre foto nèg la, mwen swete nou tout se Ameriken, sitwayen ameriken, paske, ouh, gen konsekans imigrasyon ki kapab trè grav pou nou. Pa kontinye videyo sa ankò. Ke Bondye beni nou, ke Bondye ba nou fòs pou nou viv pou li. Se frè w, votre évangéliste. Je suis l'évangéliste Sadrack Cius. Passez une bonne journée et à bientôt. Mèsi, bye bye.